Frè m nan soti, m pa konn kote l ale menn. Menm dlo sa m poko goute. Kòman? Ale di yo pa kite, misye pa kite anyen pou ou menn? Non menn. Kote ou pa gen kontwòl kot misye fè? Ah ebyen menn, tcheke pou tcheke nèg la. Bon, m pa konn kote l ye menn. Ebyen, ou pa konn kote l konn fè street li? Li konn fè l. Ah. Ebyen, w ap tcheke nèg la menn. Ok. Chèche kote l ye. Ou pral avè m? Ah m ba w. N ap pull up. Gason pou sa a, li ban m pwoblèm. So, m santi m kontan chak jou rete lakay ou dòmi byen. So, anyen pa mache. Ou konprann yon bagay konsa ou menm? Peyi ap bay pwoblèm vre, sa w di a e pa manti non. E pa sèl ou menm ou konnen tout moun ki Ayiti e tout moun ki wè kòman peyi a ap bouje, ou konprann? Sa vle di bagay lan pa pase sèl kote w, li pase kay tout moun nèt, tout moun k ap viv Ayiti. Bon, peyi a. Wè sa m la. Wi. Kisa? Yo, bon frè w la renmen a sè m nan men, epi men l avèk yon lòt fanm. E vre? Wi men. Li pa t janm di m sa. Men m panse w te konnen. Non, frè m nan ta mwen vakabon menn. Oh oh! Li renmen, depi li wè yon fanm li tou, e li renmen li menn. Langèt. Pye poudre misye ye la. Wa, se kòmsi w te konnen. Because m pa ka kite relasyon kraze menm si peyi a kraze li menm. Non, men pito son m apresye sa wi, m santi sa tou. Yo, sa e pa anbrase, pa anbrase l la menm. Wi. Ok. Yo, men fò m t al nan anndan misye la menm. Kounye men m renmen sè m nan anpil men. Fò m pwoteje sè m nan. Yo, m prale w ap tann mwen la menm. Ok, pa gen pwoblèm. Paske moun yo pa ka plede bo sou moun la menm. Ok, m ap tann ou. Ok, tann mwen la. Anhan! E pa ou menm sa k renmen a sè m nan? Oh, sa k pase w la menm? Epi w kole avèk ti dam sa konsa? Eskize m wi demwazèl. Yo, sa w gen la menm? Yo baz, kite m pale. Ou pa ka renmen a sè m nan epi ou nan lari avèk demwazèl la, w ap fè lanmou, ou bay, oh. Sa w ap fè la? Misye konn sa. Ou wè zanmi misye? Non, m pa konnen non, bon pou m ta mande. Ah, ebyen antoulèka madam, yè misye lakay la l ap manje avè m, chita kòt a kòt a sè m nan. Apre sa yo, oh, yo te pase nan chanm. Cheri, okipe misye tande. Non, pa okipe l tande. Pa okipe l tande. Yo, ki kaka w fè la menm? Bon, mwen m ap pale a yon moun ou vin vini menm. Oh, ou renmen a sè m. Mwen menm m pou kò m. Sa vle di men m pa merite karese. Oh! E bon, masisi w ye menm. Gade w kaka mesye masisi. Oh! Oh! Yo karese m baz. Men. Karese m. Yo karese m.